Pandan batay de Vètyè fèt, viktwa ranpòte, premye janvye 1804, sou plas dam Gonayiv, Boiron Tonnerre ekri Akt endepandans lan, Desalin satisfè de ak sa a, e dezòmè tout esklav lib. Yo gen yon nouvèl eta, premye nasyon moun nwa rejwenn libète l sou latè. E lè sa a, yo t ap pral bezwen konsolide libète sa a. E se pi gwo defi a nan epòk la, se te konsolide libète a. Paske, nan epòk la, fòk nou dakò ke tout grand nasyon yo, se te de nasyon esklavajis. Lèzoksidanto, yo tout se te nan esklavaj yo t ap fè pwogrè. Richès yo te baze sou esklavaj, pwosperite yo, devlopman peyi yo te baze sou fòs esklav yo ke yo te jwenn gratis e ke yo te fè sa yo vle. Mentnan, yon eta esklav, ansyen esklav ki vin endepandan, se yon menas pou tout grand nasyon sa yo, pami yo Lèzetazini Damerik ki te apèn sot pran endepandans li, men se lè kolon anglè ki te pran l, yo te ankò genyen dè milye desklav lakay yo, dè santèn de milye desklav lakay yo, donk li te enkonsevab pou yo aksepte endepandans yon nasyon nèg. Se te kontrè o nòm. Lòdre mondyal ta pral boulvèse paske gen yon anòmali nan sistèm esklavajis la ann Amerik, pi patikilyèman nan Karayib la, gon ti nasyon, gon nasyon, gon eta ki kreye avèk dè zansyen esklav e ki pa t bat nenpòt ki lame, se te lame napoleyonyèn, konsidere kòm la pli grand, la pli fòt armée de l'époque. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Nou retounen pou pati 4. Pourquoi la mémoire de l'empereur Jacques Ier est-elle digne d'être honorée? Yon sijè k ap trete pa Mèt Lemoine Canon, donk, ki ap pale de la vie de Dessalines. E, donk, lè w ap tande istwa Desalin, jan l te pran nesans, e devouman Desalin pou nou te genyen peyi sa a, ou fyè dèske w se Ayisyen. Mwen menm mwen fyè dèske mwen fèt sou bout tè sa a ki rele Ayiti. E ou menm Mèt Canon Lemoine, èske w fyè d'être haïtien? Èske w fyè d'être pitit ansyen esklav? Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. À bon entendeur, salut. Lè nou analize byen pakou Desalin kòm esklav ki rive reyalize mirak sa a pou kreye libète kote pa t gen espwa libète, lè w konnen ou fè pati de yon nasyon ki gen kòm papa yon nonm konsa, m ap mande kòman pou w pa fyè de tèt ou. E kòman pou pa onore memwa yon ansyen esklav. Ki nan moman ke yo pwopoze l pou l vin anperè. Yo pwopoze l pou l vin anperè, Li pa t dakò, li te refize. Lè yo konvenk li pou l vin anperè, li mete kondisyon ke l di, siksesè l se p ap pitit li. Paske nan epòk la, tout moun konnen yon anpi, anprè a, se yon bagay familyal. Donk ou mouri, ou kite l pou pitit ou. Lè w pa kapab ankò, donk pitit ou ranplase w. Oubyen w chwazi, si w pa gen pitit, ou chwazi yon moun pou ranplase w nan fanmi w oubyen nan zanmi w. Donk li menm li te di, kondisyon pou moun vin ranplase l, fòk ou te patisipe nan batay endepandans lan. Yo te vle ke Desalin jwenn yon pakèt avantaj. Desalin pa t aksepte viv nan opilans. Malerezman, anpil paj istwa malfektè yo ekri, yo dekri nou yon Desalin ki te avar, ki te aswafe de richès. Men se pa vre ditou. Desalin te refize yon pakèt avantaj. Paske sousi l, se pa t sa. Sousi l, se te yon anpi kote tout moun gen menm dwa, tout moun gen menm opòtinite, kote libète a ta kapab vin definitiv. Selon mwen menm, li t ap endesan pou nou pa jwenn de Ayisyen, menm nan jenerasyon k ap vin aprè m yo, ki pou rekanpe memwa, ki pou konstwi de memoryal en l'honneur de cet homme ki fè nou moun, ki kreye libète kote pa t gen espwa pou libète. Jan anpil moun ki gen lespri, ki gen bon konprann di l, tout desandan esklav sou latè ta dwe onore Jean-Jacques Dessalines, Jacques Premier. Jean-Jacques Dessalines reyisi bay libète kote k pa t gen espwa ditou. Jodi a si ke lemond k ap fè chèlbè ap pale de dwa de lòm, ap pale de dwa moun sou latè, ap goumen kont rasis, ebyen Jean-Jacques Dessalines se premye moun ki te lite kont sa, ki te lite pou ke jodi a tout moun kapab egal. E jodi a, si ke nou ka pale de libète, nou ka pale de dwa de lòm, ebyen, tout peyi ki dakò avèk dwa de lòm ta dwe gen yon foto Jean-Jacques Dessalines nan mize lakay yo. Paske se premye moun ki te di, depi ke w pile latè Dayiti, ou lib. Se premye moun ki t ap goumen pou libète tout moun. Jean-Jacques Dessalines e se te yon gason malgre jodi a zo l pa ka fè bouton men non Jean-Jacques Dessalines rete vivan nan 4 kwen latè e se pwoblèm sa limanite gen avèk Ayiti paske lesklavaj e se te yon aktivite ki te rantab. Ebyen, nou lè Ayisyen, nou te mete fen ak sa. Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. N ap pran poz, n ap tounen pou yon lòt videyo. A bon entendeur, salut!